Pitanm, kòman w ye? M anfòm wi man, e ou menm? Nou pa pi mal, kòman pase jounen w? Ah, m la wi. Kote Widoo? Widoo pa la non, depi maten m vini m pa jwenn kle pou m antre anndan an, m pa wè Widoo non. Oh, m te kite l la epi l pati? M pa wè l. Oh, enben m kite sa la tande. M chache ti bagay pou m ka mete l sou. Ah, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. Enben ok. Bonswa Sayou. Bonswa Widoo. Kote w te ye? M te pi ba la. Depi maten ou pati, nou bezwen kle a pou antre. M te fè yon travay avèk yon fanmi. Talè, manman m te di m kwa ou te manyen mwen gwa non, manman m te di m kwa pou gwa m te manyen non. Kot matant, ye kot matant? Manman m pa la, li te di m kwa m. Matant vini sa pap vini mwen kisa m pa konn kiyès non. Kouman m pran w la? Retire bèl la bò kote men pa okipe. Se pa nou di ak te manje l pa t bon. Non, retire bò kote. Pa t kite l la matant pa pran w nen matant. Ok, ok. Kòman nou ye la timoun? Nou byen manman. E mango sa m te mete la, kiyès ki manje l? Ah manman, m pa konnen. Yon bagay la epi ou pa konnen, kòman w fè pa konnen an? M pa konnen non manman. E ou menm Widoo, kiyès ki manje mango a m te mete la a? Ah matant, si w met sa ou veye li pa konnen, e mwen ki manje l la, kòman m fè konnen? Lanmèd! Lanmèd! Ti John bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, wi gason, bwè dlo.